What's up? What's up? Yo tout moun, sa k ap fèt? Nou back, but nou deja konn modòd la deja, se mete nou alèz, pran ti popcorn nou epi nou pral lage yon lòt popcorn zen. Èske nou sonje menm nan manifestasyon lè gon nèg k ap make, ki make aba Paska, se sa yo rele pèsepsyon, yo travay pèsepsyon an pou ou. Ah non, bagay sa fò moun pale li. Kèlke moun k ap manje nan HMI la, man. Entèl ap fè siksè depi pakèt tan. Don't forget to subscribe if you're new to the channel. Gang, nigga. Moun sa yo, mefye nou de yo. E video sa pa lage nan peyi an wi. Another one. Jodi a nou pati a misye ki se Paska. Nou deja konnen Paska se yon chantè, yon pwodiktè e yon dansè. N ap site kèk mizik ke misye fè deja, tankou Je m'en souviens, Victime, Jusqu'au bout du monde, san bliye kèk cover ke misye fè, tankou Malad de kay, Pap negosye de Nip Kenson Prud'homme, avèk Domino de Enposib, ak yon ekip bèl ti mizik ke misye byen entèprete. Men mizik ki te fè misye eklate an 2018 la ki se Binaboy. Oh yeah, Binaboy se te yon trè bèl mizik ki te kite anpil enpak sou jenès la, sitou sou bò kote jenès feminen an. Oh my God! Men ki pwoblèm ki genyen avèk Paska? Otanke yon jèn atis, li ta sipoze gen yon bann moun dèyè l k ap ba l bakòp e k ap ede l rive pi lwen. Men toujou, se pa leka ditou. Plis bò kote jenès maskilen an ki te pran yon gwo malenpezi pou yo te imilye misye, pou yo te destabilize misye a chak fwa ke li ta pral pèfòme nan yon pwogram pou ane 2018 la. Yon ti ekstrè. Sak pase, m di nap boule, sak pase? Got him! Men m panse ke de tout bagay sa yo, sa k te plis rive sou misye a, sa k te rive l nan Afro Reggae 29 desanm 2018 la. Yo te akeyi misye avèk yon pil jouman lè l te moute sou stage la. Di sak pase, m di nap boule, sak pase? Gèt manman w! Di afro, m di reggae, tout moun afro, Gèt manman w! Sa k te fè m bay Paska yon pakèt respè, malgre tout jouman, imilyasyon li t ap jwenn nan men piblik la, li te chante, li danse, li fè show l la kanmenm. But, li te fè yon entèvyou sou sa, m pa jwenn videyo a. Men, m p ap ba manti, gen yon ti videyo yo te menm fè sou li ki te vrèman funny. Jan Wendy te di nan live li a, HMI lage yon pakèt nèg k ap fè hit depi digdantan, yo pa vle bay lòt ti jèn pase. Ban m envite nou tande sa Wendy te di a. Men sa k vin pase, egoyis la. Egoyis la vin fè ke olye pou nèg la pwodui, olye pou nèg la travay, olye pou nèg la bagay, non. Nèg la pito al pwodui pou l vin bare w. Entèl ap fè siksè depi pakèt tan. Kèlke moun k ap manje nan HMI la, man. Fò n kite defo sa a. Se pa mwen ki di l, se li ki di l. Tande sa li di. Ann pase byen rapid. Ti Dezeni ta pral bay yon pakèt verite sou koze bòykotaj Paska a. Men, m ap envite nou tande, apre sa n ap bay reyaksyon pa nou. Èske nou sonje menm nan manifestasyon lè gon nèg k ap make, ki make aba Paska, se sa yo rele pèsepsyon, yo travay pèsepsyon an pou ou. Kisa k vin rive? Sa k vin rive se ke se yon nèg ki gade, li wè potansyèl Paska, li wè misye chante byen, li wè misye ap danse. Epi l do di tèt li, kèt, misye bèl ti gason, misye gen vwa, misye konn danse, si nou kite misye pran, se sa wi, si nou kite misye pran, nou kaka. Epi yo kòmanse di, masisi, Pascal pa konn, Pascal sesi, mennaj ou fè Pascal pou ou deja, sesi sela, bagay, epi w ap wè l tout kote. Franchman, yo fin dechennen sou nèg la san rezon. Men sa k fè m di san rezon, men a chak fwa ke m mande yon moun, ey, sa w gen a Paska? Sa k fè w pa renmen Paska? Ou konn sa yo di m? Paska twò zuzu. Ah, masisi. Pa ka tòg m ap tande Paska. M menm gen yon fi ki di ke oh, Paska ap vòlè stil li. Antouka, m poko bon rezon valab ki fè nou ke nou pa renmen misye. Men, Men m p ap jeneralize Hit, paske gen anpil moun k ap mache avè l, m te jwenn anpil moun ki te di ke misye se yon bon atis, li konn danse e li konn chante. E li gen talan. Byen nan lavi w ap jwenn moun ki avè w e w ap jwenn moun ki pa avè w, w ap jwenn sa. Malgre tout bagay sa yo fin pase, Paska still toujou ap fè ti bout chimen li. Li pa janm dekouraje, li toujou ap fè sa li pi renmen an ki se mizik. Al tande Avèk letan si w poko tande l deja. Si w te renmen ti videyo sa, pa ezite kite yon kòmantè pou di sa w panse de Paska. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li, se yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw, n a kwaze nan lòt videyo.